Yon pitit deyò se yon pitit menm jan avèk tout pitit. Pitit deyò a sipoze jwi tout privilèj ki genyen, menm lè se pa manman l ki marye avèk papa l, paske li pa t mande fèt. Sa kapab gen anpil konsekans. Sa kapab rann timoun sa pa edike, pa jwenn swen nesesè pandan l ap grandi. E pi devan, sa konn rete kòm yon èn lakay pitit la. Ann swiv avèk nou ki pwoblèm yon pitit deyò kapab bay lè papa l inyore egzistans li. Jero, kòman w ye pitit? M anfòm, e ou menm? E kote w ye konsa m pa janm wè w? Ah, m la, m sere paske konnen peyi a pa byen. Sa w regle menm? Ah, m pa regle anyen. Pa gen, sèlman rele. Ah, kote w ye? Lekòl ou? So, m te gen bezwen. Konnen memwa m pa byen. M gen yon dyaspora k ap vini, m te bezwen zanmi. M te jis fè w konn sa. Pa gen pwoblèm, men okontrè m te vin bezwen zanmi w la piti. Ok, w ap ban m nimewo telefòn ou epi. Kote l ap sòti? Miami. Zanmi w li ye? Wi. Ebyen dakò, m ap ban nimewo telefòn nan. Ok. Epi lè sa n a pale. Wi, dakò. Dakò. Pase bòn fen jounen. Mèsi, ou menm tou. Oh sis, kijan w ye la? Mwen byen pitit e ou menm? M byen, m pa janm wè w. Ah, m la. E sa w jan tris konsa, sis? Pitit m gen pwoblèm, m pa konnen menm, bagay sa domine m. Ki pwoblèm li ye la sis? Ou konnen pitit m ansent, m pa konnen pyès nan mesye yo pitit, bagay sa domine m, m pa konn sa m ta fè. Oh! Fò w chèche konn pou kiyès, ou pa janm chèche konn pou kiyès? Wi pitit, men bagay la domine m, m pa konnen sa pou m fè, m pa konn sou kiyès m ta prale, m pa konnen menm, ou konnen m ta gen plizyè mesye nan mesye yo. M pa wè kisa pou m fè, m pa wè sou do pye kiyès pou m ale pitit. Se vre sis, men fò w konn pou kiyès. Wi pitit, m ap chèche yon jan kanmenm pou m aranje sa, m pa ka kite sa konsa. M ap chèche yon jan kanmenm pou m aranje sa. Enben ok sis, konn m pa tèlman ka rete, m ale. Ebyen ok sista. M byen kontan wè w wi. Ni ou menm tou wi. Ebyen ok, n a pale. Enben ok. Dakò cheri. Ma! Wayson, pitit mwen. Ah, mwen chita w ap reflechi konsa, ma. Fanm yo te menm lekòl la, ou pa gen kòb, nou pa gen sa pou nou fè la, m ap tcheke zanmi m yo deyò a. Paske m pa ka rete chita konsa. Se vre, pitit mwen. Wi. Ebyen, al eseye pou wè. Pa pridan nan lari a, wi. Non, nou pa gen pwoblèm, ma. Pa fè tèt ou pwoblèm, ok? Ebyen, m ap tann ou, pitit. May tèt a zanmi m. Dakò, cheri. Samy, m gon zen pou ou pitit. Di m non sista. Ou sonje Jero, ti patnè m gen avè l la? Wi, m sonje. Ou wè yè lè m t al achte papa dakò. M rankontre Jero, li di m konsa ke l gen yon dyaspora k ap vini. Se mwen menm li chwazi pou ki soti ansanm avèk dyaspora, li di se mwen ki pou mennen dyaspora. E vre se sa? Wi. Domani. Bonswa manmi Kerwin. Oh, Domani, pitit mwen, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye. Ou menm? M pa pi mal non. Byen chita non. Di bon bagay. Sa, pitit mwen, n ap pale. Sa vin Sa w vin fè la? Gad ki jan w gen an sou moun. Bonswa tant yo. Leve, leve, leve sou chèz mwen. Sa w gen? M pa bezwen tande anyen de sa w ap di m paske m konnen ou sou moun, se yon jeran ki sou moun ou ye, se landjèz w ap bay kote bon. M pa bezwen konn anyen de sa w ap di m la. Kisa w gen pou di m la? M pa bezwen konn anyen de sa w ap di m la. M pa bezwen konnen anyen. Epitou, lè w vin konnen vye koze nan lari, ou pa vin pote ban m. Ou landjèz, se jeran ki sou moun, e pa anyen non, se Keno gato nan kay la k fè w soumoun konsa. Leve, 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 leve! Ok manmi Toutou nou pa vle tande. Ale, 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 ale! Sou de E pa anyen non. Keno t ap mennen nan kay la, w t ap tande. E pa anyen non, se twòp valè yo ba w nan kay la. Epi tou pa mete pye w la ankò tande. Ti kalòt la vin gate m. E m pale w chak jou. Li gate m avèk jan n ap dezaktive la. Epi w konn sa k pase, pa rele m manmi toutoun nan ankò tande. E madam pou w rele m sa se twò soumoun ou soumoun flank w deyò anndan. Konsa m te k anndan chanm mwen tou, ou te rantre ou vin sou mwen konsa m te ka toutouni. M pa fè w konfyans ak ti medam yo nan kay la, m pa fè w konfyans. Oh men gentan 9 è menn, rete kilè ye rapòtè poko vini menn, m poko janm konprann sa rapòtè ap fèm la, apre sa may pale miche si fèm sa lap pran pinisyon wi, shit menn, e ye lè miche vini map pale ansanm avèl wi menn, m poko janm konprann miche menn. Toujou nan baz la mesye nou chita nap bay blag non. Il faut que nou chèche yon travay pou nou fè. Peyi a pa ofri nou anyen mesye. Blag la enpòtan tou wi menn. Yo, Kani boy, sa enpòtan anpil wi papa. Fòk nou chèche yon travay pou nou fè menn. Se vre menn. Nou ye ti jèn nou ye. Non, travay la enpòtan men lè nou chita nap bwè ti gwòg an nou, fè ti swit an nou. Si tout lè fwa mesye nou ta va leve yon jou nou malad mesye, ki moun ki pral ede nou? Ki kote nou pral jwenn yon fon pou nou ale lopital mesye? Ou panse wi menn. Peyi a pa ofri nou anyen mesye. Se vre, e poutan fanm gwòs nou pa genyen men se k fè nou pa travay. Ah monchè ou toujou ap bat tapaj menn. Se pa tapaj menn. Menn. Fò pa di papa. Wi menn, nenpòt nèg ki gen fanm gwòs menn lap jwenn travay pou l fè alèz bòs. Ah ok, ou te jwenn travay pou fè ou. Epi gwòg la enpòtan tou wi menn. Epi blag la menn, tout bagay sa yo ladan menn. Ah monchè. Ok menn. Men mwen m pa konnen bòs. So, epi tou, m gen travay pou nou. Ki travay? Travay, oh sa enpòtan wi papa. Travay la, ban m yon ti pawòl. Wi. Wè ou menm, misye ka, ok, misye ap vann dlo, epi ou menm w ap bòkò. Epi w ap di yon nèg pou ba di kan mwen m ap travay nan shop, sorry. Kòman fè se sa fè se sa w chwazi menn? Ah monchè, ou kay vann dlo. Paske ou konnen dlo se lavi. W ap vann lavi monchè. E poukisa ou menm se shop ou chwazi menm? Ah monchè, pou m ranje kawotchou machin, bouwèt, elikoptè, bay kawotchou chaloup menn, tout bagay sa yo menn. E misye poukisa se pou bòkò ou chwazi menm? Ah monchè, pou y fè bon kout fèy menn, petèt m ka gon pwoblèm menn. Epi misye ede m menn. Fò pa jwe avèk bagay serye menn. Bagay serye menn, li enpòtan menn, si nou pa fè anyen nou ka travay. Gen la bòs mwen. Gen la menn. Gen la menn. Ah, ou fè m yon move bagay, m pa konprann li menm non bòs. Sa ye la bòs? Oh, depi 9 è m ap tann ou la menn, m poko janm ka jwenn ou menn, pa konn sa menn. Bon, San Rival kite baz la bòs mwen, se mwen k ap brase baz la. Kòman San Rival kite baz la, sa w ye nan San Rival, yon moun kite, li kite menn, degaje w pou brase. Men bòs mwen, se sa m k ap brase la a depi moman an. Ah men degaje w menn, chache yon moun mete avè w, m pa konprann ou menn. Mwen brase la a depi moman an, m brase la a. Ah sa depi w rive an reta, li pa bon pou ou menm. Ah non bòs mwen, Men degaje w bòs. Yo, Yo, sa ou di a menn, li pa enpòtan menm pou mwen non. Li pa enpòtan menn, sa m di w la menn. Mwen m ap travay nan shop la pou m ranje kawotchou machin, bourèt, chaloup, elikoptè, tout bagay sa yo nèg. Lè w ranje kawotchou sa yo fè kòb anpil wi nèg. Toujou ap fè tapaj menn. Tapaj menn, fè anpil kòb. Oh, mesye chèch kò wi menn. Sa plat menn. Sa gen yon pa pita. Menm chemiz la gen zo kò, tèlman li chèch. Kòman menm? Bagay yo pa bon mwen menm non. Sa k pase menm? Tèlman gen pwoblèm la. Ebyen ban m enpe nan men, yon kou gwòg pou pran menn. Gen pwoblèm wi menn. Ale menn, sorry. Yo, kite nèg la pale papa. Mesye, yo tounen m lekòl menn pou lajan lekòl. Yo tounen w lekòl menn, ebyen bobo w ap fini menn. E poukisa w pa chache yon travay pou fè menm menn? Ah, bon konn peyi a menn pa ofri mwen. Ou pa chache travay oubyen peyi a pa ofri w? Ah monchè menn. Fò chache yon travay pou fè menn, ou pa ka rete konsa papa. Yo. Depi w gen fanm gwòs w ap travay alèz wi menn. Ah, ou toujou ap di Ah monchè, e pa pi mal. Ki pwoblèm ou gen menn? Ah monchè menn, m pa gen kòb menn, m pa gen anyen m ka fè menn, m pa. Sa fè m mal anpil wi menn. Ou pa konnen si tout lè fwa w te chache yon travay pou te fè, menm si w pa te ka bay li a 100 pou 100, ou te ka bay menm bay 50 pou 100. Sa w di a, sa l di yo menn. Epi tou menn, miche ap bay bò kò, ou ka fè yon badi, w ap fè kòb tou wi menn. Pale. Ok papa. Ah menn, miche, nou ka tou pran miche pou badigan kòm mwen li ap plenyen pou kò li pa gen travay pou fè. Ah monchè, nèg ou toujou ap fè tapaj. Ou wè nèg la nan pwoblèm menn, epi se sèl sa li di menn. Se pa tapaj menn. Yo menn ki, fò chanje menn, fò chanje menn. Menn, e a bagay menn, bon nèg la ap plenyen li pa gen travay. Bon. Konsa m konn sa pou ou. Sa ye la? Ou sonje ti patnè m t avè l lekòl la? M pa raple m non. Ti patnè m ki t abiye tou de nwa la. Ah ok, m sonje l. Marisol. M byen apresye. Ou damou l oubyen w apresye l? M apresye anpil. Pa di m ke w gentan damou l non. Non, m wè w a, m fè m pa konfyans la non. Alo? Bonsoir. Wi, se li menm. Kiyès sa, silvouplè? Oh, Mayson. Mwen anfòm e ou menm? Ah, mwen menm tou. Kilè sa? Wi. Bò kilè? Ebyen ok. M pa konnen. Ebyen dakò. Ou menm tou. Ban m di w pitit, sa l di konsa? Ou tande m sòti a. E kòman w ap fè sòti san w pa di papi? Nou pa di papi nou pral nan kou. M pa ladann non, lè papi fin konnen verite a m pa ladann non. Kote li pral konn verite sa a? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, n ap di n ale nan gen kou siplemantè pou nou jodi a epi n ale. Ayiti ap pral nan twazyèm gè mondyal wi. Li tap bon. Bon kò, bon kò, bon kò. Bay wè sa medam sa yo. Isi a pi bon sa. Oh, oh. Yo ap bay wi kòd la.